Non, m pa pale. Pandan ak sa nan men yo, nou di e polisye yo ye, bon e kidnapè yo ye. Pandan ak vye zam sa nan men yo, nou di e polisye yo ye. Bon nèg sa yo kidnapè yo ye, nou gen lapolis nan peyi a ankò, nou gen kidnapè nan peyi a. Chèf ki chèf nan peyi a li rele Izo, li rele Krisla. E nèg sa yo ki chèf prezidan peyi a. Pase lè yo pase yon lòd, yo di w jodi a ou ka al nan Grandans ou ka ale. Demen si Dye vle yo di w pa ka al Grandans, ou pa ka ale. Ou ka ale Jakmèl, yo di w demen si Dye vle y ap ba w ti pasaj pou al Jakmèl. Nou pa gen prezidan, nou pa gen premye minis, nou pa gen chèf de lapolis. Yon chèf de kidnapè nou gen nan peyi a, kidnapin lapolis, kèlkeswa sa l te ye ki anndan leta se kidnapè y ap fè, y ap brase pèp la, y ap fè lajan yo pou y al manje fatra, malere menm pa gen sekirite nan peyi a. Jounen jodi a nou di aba lapolis, aba lapolis, si yo pa ban nou Jameson, lali fèmen nou pa konnen pou konbyen lè. Mèsi laprès. Si yo pa ban Jameson, n ap bloke lali. Si yo pa ban Jameson, imigrasyon fèmen. Si yo pa ban Jameson, n ap bloke lali. Lè n ap gade n ap wè nèg sa yo gen majorite ladan yo vòlè yo ye. Yo vòlè yon telefòn la. Men nèg ki vòlè telefòn nan men ni. Ti vòlè kakas sa. Bagay la. Lapolis konplis! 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 Si lapolis tande, si lapolis la, pa vre? Sa, pa vre, jounen jodi a se tire y ap tire sou nou la. Si lapolis, tande, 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 la, la, la. Si se lapolis, tande, mesye, tande. Si se lapolis ki la pou pwoteje sèvi, l ap bay gaz, nou gentan konprann bagay yo. Èske w konprann? Nou pa ka di, nou pa ka di ke n ap, n ap, n ap fè yon mobilizasyon pou nou pèdi yon zanmi nou yo kidnape, epi pou y ap ban nou gaz sou li. Li pa fè sans. Li pa fè sans. La w wè peyi a dejenere. Peyi a dejenere la. La mesye pa fè sans. La kounye a nou gentan konprann kijan peyi a ye la, se chak koukouch klere pou je w. Si nou met kote sou lapolis, lapolis pa nou an pa pwoteje nou. La mesye. Ah, pa bon, la franchman mesye. Franchman, m pa konn si m dekouraje. La m dekouraje. Yo kidnape frè nou, yo kidnape frè nou. Kounye a nou kanpe akoz yo kidnape frè nou, kounye a lapolis ap ban nou gaz. Ah mesye, nou wè peyi a mesye. Antouka, m di chèf lapolis la mèsi. Mèsi. Nou pa menm wont menm. Pa rann peyi la pou nou ap mache kale la. Bon, gade fè kare konye madanm yo. Bann grangou yo, bann visye. Nèg yo manke tou anba imigrasyon la ki asmatik menm. Se abi y ap fè moun la menm. On manifestasyon ap fèt pou anba imigrasyon ke yo kidnape, nou pa voye wòch sou lapolis pou nèg yo vin bay gaz sa la. Nèg yo pa ka vin bay gaz sa, e abi y ap fè la men kote demwazèl la manke mouri la menm. E abi y ap fè moun la. E abi li ye. Si nou tire wòch sou lapolis sa se yon lòt bagay, nou pa fè yo anyen. Nou pa fè yo anyen, pa gen rezon pou y ap vin voye gaz sa sou nou. Oh. Nou pa voye wòch sou yo, nou pa fè yo anyen. Se sèl an Ayiti yo deside. konsidere yon ajan imigrasyon kòm nenpòt kwa. Nou gen pwoblèm paske nous avons des hommes moyens qui dirigent Haïti. Yo pa à leur place. Si yo te nan plas yo, yo t ap konprann nesesite pou yo mete sekirite nan peyi a. Yo konnen ki kote kidnapin yo fè. Yo konnen se Vilaj, se lòt kote. Poukisa lapolis pa al bay pèp la sekirite? Kontwole machin k ap antre soti nan zòn kote nou konn kidnapin yo ap fèt. Depi mwa jiyè yo peye ajan imigrasyon, imigrasyon pa touche. Donk nou mande san kondisyon liberasyon Johnson Joseph pou nou. Sinon, toutotan yo pa libere Johnson, imigrasyon pap fonksyone. Kidnape Ariel, kidnape Ariel, kidnape Leon Sal, libere Johnson. Johnson soti nan menm Ariel, Ariel, se Ariel, Leon Charles, polisye sa yo pou n kidnape. Bon polisye pa k vòlè yon telefòn al ale bay li. Bon polisye k vòlè yon telefòn pou nou anba lari la mal ale bay li. Patman enfòmasyon, jounen jodi a, si yo arete yon anplwaye, si yo kidnape yon anplwaye, se antant pou yo te fè pou yo te bay kòb la, pou yo t al negosye a zanmi yo Lanmò 100 jou. Se pa nou, kòm senp sitwayen, pou yo te voye vin bay gaz la. Imajine yon timoun ap mouri la, pou ki rezon? Men pi ba nou a la, pi ba nou a la nou gen Mè Lali. Timoun Mè Lali yo pran nan gaz la, pou ki rezon? Paske nou senp ap revandike dwa nou. Paske n ap mande pou yo lage Johnson. Lanmò 100 jou gen pitye pou nou. Al kidnape nèg ki gen pouvwa yo. Ba nou chans, bay ti malere sa yo chans. Paske kòb sa yo n ap mande a nou pa genyen l nou menm. E malere nou ye, nou pa gen kòb sa yo n ap mande a. Nou pa gen bank santral nan men nou, nou pa gen dwàn nan men nou, nou pa gen anyen nan men nou. Nou lage de men balan nan peyi a. N ap viv o jou le jou. Donk sa vle di nou mande ke pou leta pran responsablite l e pa gaz pou yo voye vin ba nou la. Se responsablite pou yo pran, pou yo bay peyi a sekirite. Omwen nou ka gen sa. Aprè plis ke 200 zan de lendepandans, omwen nou ka gen sekirite. Omwen nou ka viv tankou moun. Menm lè n ta toujou nan mizè, menm lè n ta toujou nan blakawout, men omwen nou ka soti alèz. Omwen nou ka soti n al nan plaj, omwen nou ka soti n al nan sinema, omwen timoun nou ka soti al lekòl. Pou nèg yo san konsyans nan nivo parèy. M poko janm wè de dirijan mechan konsa. On premye minis avèk on oligachi, avèk on entènasyonal, ou pa konn sa y ap regle. Chak semèn ou tande gon konseye k ap vini nil pa. Pandansetan nèg yo pa janm chita pou yo rezoud pwoblèm sekirite a. M panse lè li tan pou nou wè ke Ayisyen pa ka viv konsa. Li lè li tan pou n ap kidnape jenn fanm, n ap kouche jenn fanm, n ap manipile jenn fanm, 13, 14 nèg ap pase sou yon jenn fanm. Nou pa gen anyen k revòlte nou kòm moun. E paske twa ka nan nou e chyen nou ye. Mwen menm m pa responsab de sa m ap fè la. De sa k ap pase la m pa responsab la. Pa m pa t gen papa m ki te makout. M pa t gen papa m ki te vòlè nan leta. M pa responsab de sa k ap fèt la. Se nou menm ki gen pouvwa e nou k pou rezoud pwoblèm nan. Mèsi laprès. M remèsye nou.